Bonjou, bonswa tout moun, sa pral depann a ki lè n ap pral gade ti videyo sa. Ebyen maten an mwen vin pale nou de enpòtans gwo sèl nan mond espirityèl la. Nou konn abitye fè manje ak sèl, e lave ak sèl, benyen ak sèl, men poutan nou pa konnen sa n ap fè a. Kèlkeswa sa w santi ki anndan kay la, ou santi kay la lou, ou pa ka dòmi, chache gwo sèl. M pa di sèl fen non, gwo sèl, mete nan kat kwen kay la. Nou konn wè po flè yo konn mete, ti po kristal yo konn mete flè yo, plen l avèk sèl. Lè swa, si w se moun ki gen difikilte pou dòmi, pran yon soupla oubyen yon bòl, mete sèl ladann nan pati kote tèt ou ye a, mete l anba kabann nan. Se pou vye fòs sa vole gagè. Anpil beny espirityèl pa fèt san gwo sèl. Gwo sèl jwe yon gwo, gwo, gwo enpòtans nan mond espirityèl la. E lè w fè yon rityèl, yon tretman, premye sa pou w fè anvan menm ke w kòmanse tretman an, se pou w fè beny avèk gwo sèl. Ou fè yon bain de désenvoûtement avèk gwo sèl. Ou fin benyen, byen benyen ak savon byen benyen, epi w fè yon dlo sèl, ou vide sou ou de la tête aux pieds, san savon. Ou fè sa, lè w fin benyen, ou fin pwòpte kò w, epi anvan w soti nan douch lan, ou vide dlo avèk sèl la sou ou. Sa li menm l ap ede espirityalite ke w ap fè a, tretman ke w ap fè a, mache pi byen paske ou dezanvoute tèt ou. Sèl li konbat sa ki rele movèzespri, vye fòs, fòs fènwa. Tout kote ou wè kòmsi sa pa byen, sa pa mache, gade, pa neglije benyen avèk sèl. Pa neglije mete sèl nan kay ou. E dèfwa, ou kapab leve tapi an, tapi rantre kay la, ou mete sèl ladan l. Se kòmsi ou pa ta vle moun konprann sa w ap fè avèk sèl la. E jan m te di, ou gen dwa chache bèl ti biblo, ou plen yo avèk sèl. Pa gen moun ki ap konprann sa w ap fè. Sa ede w kenbe bòn enèji anndan kay ou. Demon pa ka, vye fòs yo pa melanje avèk sèl. Depi w ap fè tretman avèk sèl, depi w ap netwaye kay ou avèk sèl, enben, vye fòs sa a, se pou l kite kay la. Lè w ap netwaye kay la, w ap pase mòp, pase twal mouye, mete sèl, kit se ti gwo sèl, kit se sèl fen, mete nan dlo w ap sèvi a. Oke? Aprann kenbe enèji anndan lakay nou pwòp. Pa bliye like, pa bliye abone, pa bliye kite yon kòmantè, pa bliye pataje videyo, fè lòt moun konnen. N ap wè nan pwochen videyo.